Bondye beni nou zanmi mwen yo. M salye nou dans le nom précieux de Jésus Christ ki gen tout pouvwa. E yon ti konsèy pou chak manman ak papa. Tande byen sa m pral di la. Lè w fin tande l w ap j'aime videyo a epi w ap pataje l, w ap kòmante l. Lè w fin tande l, pa kenbe l pou kont ou. Tande! Ou fè timoun yo, pa vre? Yon manman, yon papa gen pitit. Pa vre? Nou fè pitit yo, nou kontanple de pitit yo. Men ban m di nou yon bagay. Èske nou janm pran yon ti tan pou nou esplike timoun yo kòman lavi a ye? Èske nou aprann yo pou yo renmen nou? Hein? Èske nou aprann yo pou yo renmen nou? Se sèlman nou voye yo lekòl, nou depanse, nou fè gwo efò pou yo, voye yo nan inivèsite, men pa janm pran yon ti tan mete yo chita pou nou pale avè yo, pou nou montre yo kòman pou yo renmen nou tou. An, ou tounen an chandriyon, pandansetan w ap fè tout sa ki depan de ou pou leve timoun yo, pou ba yo bon edikasyon, men ou pa janm pran yon ti tan pou aprann yo kòman pou yo renmen w. Enben, lè w fè l konsa, kiyès ki pral peye prèt kase a dè demen? Se ou k pral peye l paske w pa t aprann yo renmen w. Koulye a, e lè w vin pa kapab, koulye a w ap travay, w ap pran swen yo, w ap fè tout bagay pou yo, tout bagay se ou k ap fè yo. Men e lè ke w vin pa kapab? Koulye a, si w wè yo pa pran swen w, ou pa ka di anyen paske rezon, ou pa t aprann yo renmen w. Ou pote pen an, ou pote kafe a, ou pot bonbon an, ou di, pitit fi mwen, men bonbon m pot pou ou. Yo rejwi de bonbon an. Men ban m di w yon bagay, se ou k pot bonbon an wi. Fò w aprann yo renmen w, fò w aprann yo konnen, pou yo konnen kòman papa m manje, kòman manman m manje. Ou achte manje a ou met nan kay la vre. Men timoun yo dwe konnen ki manje pou yo fè pou manman yo, pou papa yo, lè papa yo pral travay, lè manman yo pral travay. Enhen, yo dwe konnen. Si timoun nan li menm ou pa aprann li sa, pou l sansib pou ou, dè demen, ebyen, se ou k pral peye pwent kase a. E konsa ou konn fè tout sa yo, ebyen zanmi m, ou pa t pou soufri, ou soufri dè demen. Sa konn rive, pafwa se Dye k fè l, paske ou ka konte sou timoun nan, ou pa kwè nan Bondye, ou konte sou timoun nan. Men konsa tou, ebyen, ou dwe edike timoun nan, paske pwovèb di nou konsa, instruis l'enfant selon la voie qu'il doit suivre, quand il grand, il ne s'en détournera pas. Li p ap detounen avèk prensip ke w te ba li a. Zanmi m, èske w tande sa koulye a? Èske w pral kòmanse ansenye timoun ou an pou l renmen w? Paske timoun ou an, e pa sèl madanm ke w pral di ki dwe konnen èske rad ou pwòp, si rad ou pa pwòp, men pitit fi w la se devwa pou l konnen èske rad papa l pase, si rad manman l pase, èske manman l gen manje oubyen papa l gen manje, kisa lè yo sot travay y ap manje. An ou kontanple fè tout sa ou santi w kapab fè pou pèmèt ke yo grandi nan sosyete a. Men pa aprann yo renmen w, ou menm ki pral soufri dè demen. Si ti konsèy sa a te bon pou ou, pataje videyo a, epi konsa w ap wè ke w ap wè nan yon ti tan, w ap wè ki chanjman.